Zanmi pa m, mèsi paske w vizite chanèl la. Pwofite abòne kounya la menm pou pa rate okenn videyo. Aprè sa, klike sou bouton notifikasyon pou pa rate okenn nouvo videyo epitou pou resevwa yo avan. Sa w panse? Bonjou, bonswa tout moun. Se avèk anpil plezi m antre lakay ou pou m montre w yon nouvo videyo. Jodi a nou pral aprann kòman pou kreye yon kont Canva Pro. Canva kisa l ye? Canva se yon sit entènèt ki pèmèt ou kreye design san ke ou pa gen okenn konesans nan graphic design etc. Donk, lontan, pou te kreye yon design pwofesyonèl, ou te bezwen Photoshop, Corel Draw. Kounye a menm, li pi fasil pou kreye yon design san ke ou pa oblije gen konesans nan graphic design. Canva Pro, li koute anviwon 119 dola ameriken chak ane. Men jodi a m pral montre w kòman ou ka gen yon kont pwofesyonèl san ke ou pa depanse yon goud. Ann gade ansanm. Premyèman, ou prale sou yon sit ki rele 10minutesmail.net. W ap klike sou ti bouton ki parèt tankou poubèl la, jiskaske ou jwenn yon email ki fini pa edu, yon email edikasyon pou pwofesè, bagay sa yo. Otomatikman ou jwenn li, ou pral sou Canva, epi w ap eseye enskri avèk email la. Ou chwazi yon non, ou chwazi email ke ou kopye a. Ou chwazi yon modpas, epi tou fè demare gratwi. Donk, lè w enskri la, ou al enskri antanke pwofesè. Lè w enskri antanke pwofesè avèk estrateji sa, yo ba w email pro a san w pa depanse yon goud. Ok, kounya la, w ap gade pou wè yo mande w pwosesis validasyon, se email ou pral eseye konfime. Donk, ou p ap ka gen aksè avèk design pwofesyonèl yo toutotan ou pa konfime email lan ke ou se yon pwofesè. Ann ale. Jan nou ka gade la, nou wè nan template yo, nou wè design yo vrèman enteresan. Epi, ann sipoze ke ou pral dèyè foto. W ap gade pou wè nan foto yo, gen foto gratwi, gen foto ki peyan. Donk la, ann di, nou chwazi premium, w ap wè foto sa, li di w peyan. Sètadi pou w itilize foto sa, fòk ou peye. Men etandone ke m poko konfime, donk m pa gen aksè avèk tout foto peyan sa yo. Donk fòk mwen konfime email la. Kisa m fè? M tounen kote m te chèche email la pou m konfime adrès email mwen. Otomatikman m konfime adrès email mwen. Boom! Yo di m byenveni nan Canva. La mwen gen aksè otomatik a tout design pwofesyonèl ki sou Canva. Kounye a mwen gen yon kont, se kòmsi m te peye 119 dola pa ane a. 119 dola pa an, ou di mwens 12 dola chak mwa. Donk, m gen aksè avèk tout foto pwofesyonèl yo, tout design yo, ou ka remake wè, gratwi. Foto ki te peyan yo, yo tounen foto gratwi paske yo konfime ke m se pwofesè k ap itilize platfòm nan. Donk, ou ka itilize menm estrateji sa pou biznis ou, tankou mwen menm mwen nan TLC. Donk, m itilize Canva pou m fè design, pou m fè pwomosyon pou biznis mwen. Donk, m ap toujou bezwen bon design pwofesyonèl pou m prezante biznis lan. Ou ka itilize l pou tout kalte biznis ou. Se yon plezi pou m te ansanm avè w. Pataje videyo sa a, kòmante l. E se yon plezi pou m te pataje konesans sa avè w. Tchaw! Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Li toujou enpòtan pou aprann yon bagay nouvo chak jou pou itil tèt ou demen. Kontinye pataje videyo sa ak fanmi w, ak zanmi w. Mèsi anpil. Epitou pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo. Mèsi anpil.